Yon sèl frè a, mesye. Sa fè Bondye pa fè m kwaze avèk moun sa ki fè aksyon sa. Salut. Bonswa. Ey, demwazèl, silvouplè, eskize mwen. M pa konn si m ka deranje w. Kòman m ka ede w? Pa twò grav non. Yon frè m, sa fè lontan m ap chèche l. Sa fè 22 jou depi m ap chèche l, m pa janm kapab wè l. E vre? Kòman, enben, kòman frè w la rele menm? Non an se Alantz. Ah bon? Wè w sezi. Maten m santi m pa nòmal non. Oh, what the fuck is? Respè l ye. Wi men, pa janm gen kontwòl ou menm, e ou konnen jodi a e jou wikenn li ye menn. Ah monchè, ah ou konnen menn, ou konnen gwo nèg gen anpil bagay menn pou l ap jere, ou pa di non. Fòkè w ye wi menn, ou konnen jodi a e jou wikenn li ye menn, ah ou pa janm met tèt ou nan lari menn, ou kache tèt ou anndan kay sè frè w. Yo, ou konn bagay yo menn, sa vle di nèg pa pran lari konsa menn, ou wè sa m di w la menn, sa vle di m gen lè m pran lari, ou konprann, ay mwen lè m pran lari kòmsi lè m pral ranpli misyon, ou konprann, pou sa m fè lari, m pa fè lari kòmsi vag. So, pandan w di sa, ban m rakonte w yon istwa menn. M pa wè l. Men, li, ou pa gen telefòn li, tout sa ou pa rele l? Ban m di w, jis mwen te gen kontak li, epi m rete pou m wè l, m wè l pa janm alime ankò. M wè l pa janm alime, m rele l sou apèl an dirèk, m pa janm ka jwenn li. Oh oh, waw! Men sa son bagay m twouve ki dwòl pou gen frè w. M twouve sa biza, men nou pa t ap viv menm kote? Nou t ap viv menm kote. Epi pandan m sòti, epi lè m vini, m pa wè misye. M kouche, m dòmi, m leve nan maten toujou, m pa wè l. Oh! Bòb se vre. Bòb. Si w ap rekonèt li, ou gen dwa pa byen raple misye, men ou gen dwa wè l kanmenm. Ou gen dwa pa konn si e konsa. M konn tande y ap site non Bòb la nan lari a, men m pa fin wè kiyès non, men. Ou wè sa m di w la, men. Ok. Yeah. Jan sa w konnen pase, men. Gen yon patnè, men, ki te vle fè fas kare ansanm avè m. Men misye pa rekonèt mwen. Kounye a, misye ki t ap di m sa. Men m bay misye yon materyèl epi pou l ka chèche konnen yon ti enfòmasyon de misye plis pou l ka ban mwen. Men depi lè sa a, m pa janm pran nouvèl misye. Men te gen yon patnè k rele Master G. Master G. Yeah. Yeah, m raple, m wè kiyès w ap di an. Ok. Yeah. Men se, misye gen yon non bòs yo konsa tou apre Master a. Gen yon non bòs yo bay. M pa konn si se pou lajan li gen, li bay misye. Men se li menm ki bay patnè a ki lage nan dèyè m nan. Li bay, li jere misye yon monnen epi misye lage nan dèyè m. Sa vle di misye lage nan dèyè w kòmsi pou dèd ou oubyen kòman? Yeah, kòmsi pou l ta elimine m. Yeah, ok, m konprann. Ou konnen se mato m ye tou, ou konnen se yon grenn mwen ye menn. Yeah. Ou konnen menn, a ti vòlè l rankontre a menn ki te pou pase vin kòmsi li voye nan mouda m nan. Misye tou lage ansanm avèk kòb li epi m pa konn si se kèk zam tou l te bay misye menn. Ti kokorat sa yo nan lari a konsa yo toujou ye. M pa konn si se misye depi lè a misye fin pran kòb li, misye genlè lage menn, yo pa gen kontwòl misye depi lè a non menn. Yeah. Epi gen yon patnè a tou m ap di w la mwen se yon lòt grenn pèdi m ye menn. Epi sa w konnen mwen bay patnè a kòb se. Epi m te gen materyo sou mwen. Epi jou a, yon jou m vin kwaze ansanm avèk misye epi m tou bay misye materyo a. M di l pou l chèche enfòmasyon plis de misye pou l ka, li menm si l ka rive pou l elimine l tou. Pou l elimine l, ou konnen mwen menm m pa gen pwoblèm avèk mach. Yeah, yeah. Ou konprann? Men depi lè a m pa janm wè misye. Men misye blo w. Ah wi, nèg la pa ka blo m monchè. Ah misye blo m wè. Ah ou pa mafya monchè wè mwen. Wè zam mwen? Mwen zam mwen toujou ala men mafya man. Zam mwen bagay tankou bagay nan men motherfucker, e pa vre mafya, ou konprann? E lè m pral ranpli misyon. Bon m toujou gen misyon, bagay ap vin jwenn mwen, bagay m al bay sèvis. Ou konprann sa m vle di w la men? M pa ka fè bagay sa yo men. Zam mwen toujou la sou mwen baz. So, epi sa w konnen k pase menm? Lari a, m ap chache, mache chache, m pa janm kapab wè l. Sezi anpil. Men ou pa kòmsi mennen, ou pa mennen ankèt ni tou mete lapolis tou sa? Non, non, m poko fè sa, m poko fè sa. Men kilè w konte fè sa? Nan men Bondye, Bondye konn sa l ap fè. Mezanmi. Bondye ap fè m jwenn moun nan kanmenm. Oh, men ou pa ka di Bondye ap fè w jwenn moun nan, ou pa konn si e pa mouri, ou pa konnen si e mouri l mouri. Swete pou di Bondye ap fè w jwenn moun nan, ou pa konnen si e pa nan plezi l ale, tout sa, ou pa ka annik rete pou di sa, sa k dwe mouri l mouri. Mwen, m tou senp rete, m di sa konsa, si e ta mouri l mouri, si e ta yon moun ki ta tiye l, m panse ke Bondye ap fè m jwenn moun nan kanmenm. Men si w ta konn moun nan, kisa w t ap deside fè? M pa gen de chwa. M t ap tire revanj pou frè m nan. Oh, anben w se yon kriminèl. E pa de kesyon kriminèl. Ah, monchè, mwen pa, ban m di w yon bagay. Ou pa ka wè m ap pase sou wout mwen, yon kriminèl tankou m pa t ap janm kanpe pale ansanm avè w. Non, ban m di w, e pa de kesyon kriminèl non. Jis, menm ke m pa t ap fè l pou pwòp men pa m, menm jan ke yo tire l la, m t ap fè. Ah, e tire yo tire l. M pa ka di w si se tire yo tire l. Men ou pa konn sa w ap di, ou pa konfime sa w ap di a, jis ou di ke w ap chèche frè w la ou pa wè l. Tanto w ap chèche l ou pa wè l, tanto yo tire l. Ou pa konn sa w ap di a. M pa di w, gade, m pa di w yo tire l non, mwen di w si m ta konn moun nan, ou pa tande sa m di w la? Epi, ban m di w yon bagay, ou pa ka wè m ap pase sou sòt de menas li ye. Fòk ou ka konprann sa, ou wè m ap pase sou wout mwen, ou rele m. Menas m wè w ap fè la, so m pa konnen ni kòman moun ou an rele, Alen, m pa konnen jan l rele a, so antouka m espere lè w wè m, pa kanpe m sou wout mwen ankò paske jan de kriminèl sa yo, mwen menm m pa mele ansanm avè yo, ou poko wè menm se pawòl de menas. M sorry pou ou tande mesye. Ebyen ok. Dakò. Bon demwazèl la, e jan m ap pale avè l la la, l ap beke m nan la, kòm yon moun ki sispèk. Sa vle di ki konn yon bagay de afè Alen. Antouka, m ap mennen yon ankèt toujou. Pou m wè sa Bondye va fè. M ka di w si se lapolis ki gen dwa arete ti mesye a nan lari a tou menn. Epi sa w konnen, moman yo la misye ka lage menn. Se poutèt sa m tcheke w la menn si m te ka jwenn yon manch nan men w paske w konnen pa m nan nan men li nan men ti patnè a nou jou m poko ka wè l menn. Si m konnen se yon grenn pèdi w ye tou menn, ou pap manke bay sa wi poutèt sa m tcheke w la menn. Yo, m pap ba w manti mafya, e pa jere m pa ta jere w non, ou wè sa m di w la, e pa jere m pa ta jere w non, ou konnen mafya ret mafya menn, ou wè sa m di w la menn, paske nèg anfas menn, ou konprann, alezi fò m toujou gen manch sou mwen, ou wè sa e li k fòs mwen, ou konprann, m pa gen kouraj pou m batay a nèg menn, ou konprann, ou wè la, sa la tou ankò nou la menn, tou gen bagay ladan, ou konprann, li gen 18 ti bagay ladan la, ou konprann, li gen 18 ti bagay ladan la. Ou pa ka fè anyen pou mwen? Yo, jiskaske m pa di m pa fè anyen pou ou non, men w ap tcheke m nan baz, ou wè sa m di w la menn? W ap tcheke m nan baz epi lè w vini n a pale plis. Sa k pi enpòtan, èske w pa gen kèk vye bout ganif bagay? Non, m pa gen anyen la, ou konprann, m pa gen anyen, ou konprann, m pa gen anyen. Sèl sa k sou mwen la sèlman menn. Wè li, sèl li menm ki sou mwen. Ebyen ok mafya, m a tcheke w lòt lè menn. Yo, pull up wi, w a tcheke m nan baz. Yeah, yeah. Yo, san misyon an. Alan te gen frè la? M pa t janm konnen Alan te gen frè. Jezi. Gade yon koulè, gade yon kòd fè mal gen. Piga m fè nèt sou mwen nan lari sa non, Jezi. Oh. Papa Dani?